Poukisa w close Instagram ou? Mwen ap viv de seri de bagay nan vi m nan moman an ki fè ke mwen pa vle pwojte yon imaj ki diferan de sa m resanti. So, lè kè m pa kontan, m pa ka montre ke kè m kontan. E mwen gen anpil bagay ke m ap travay sou yo, pèsonèl. E mwen te jis vin santi kòmsi reflechi chak jou, fòk mwen poste yon bagay, fòk m al yon kote m fè foto. E li te tounen tankou yon djòb ke kòmsi ki m santi. So, mwen pran yon poz pou mwen kapab, pou m te kapab respire, pran tan pou tèt mwen, travay sou tèt mwen, e remplir mon verre. Paske dèfwa, tu sais, tu prends, tu prends, tu prends, tu prends sur.